Alelouya, alelouya. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Notre roi, Papa n ki nan syèl la, maten an nou di w mèsi pou gras ou, nou di w mèsi pou sa w ye, nou di w mèsi pou sa w fè, mèsi pou sa w ap kontinye fè, mèsi pou pwoteksyon ou, mèsi pou kouvèti, mèsi pou tout sa w fè pou nou, Pè. Nou leve jounen maten sa nan men w Papa. Nou di w mèsi pou chaken de nou ki te kouche yè swa, ki reveye maten an Papa. Nou di w mèsi, nou pral pran lari a. E gen sa yo ki deja sòti deja Papa. Mèsi dèske w pwoteje yo Pè. Mèsi dèske w kouvri yo Pè. Se pa paske yo bon dèske w ap kouvri yo, e dèske w ap fè yo gras Pè. Maten an leve chaken de moun ki pran volan maten an. Chak pral travay di Seyè rive avan nan travay la. Pran lari a, pran kontwòl lari a avan maten an. Nou di w mèsi Papa dèske w ap tande kri kè yo, dèske w ap tande vwa yo ki te adrese w maten an avan yo soti. E menm sa yo ki pa t gen chans pou adrese w Senyè, nou mande w pran kontwòl yo pou nou Papa. Nan minit sa nou leve Ozetazini nan men w Pè. Nou leve gouvènman sa a devan w Papa. Pou wè aksyon ke l ap komèt Senyè. Ou menm ki di nan pawòl ou Senyè, ou la, ou p ap janm pa la. E lè move wa ap gouvène, pitit ou yo pa kontan. Lè bon ap gouvène, kè pitit ou yo kontan. Ou tande kri nou, Pè. Tanpri, Papa, panche zorèy ou bò kote n. Tanpri, Pè, se pa paske nou bon, men fè nou gras, Senyè. Panche zorèy ou bò kote n, Papa. Koute kri nou, Senyè. Ou wè nan kisa n ye, Papa. Nou devan lamè wouj la, Senyè. O, se sèl ou ki ka mete n deyò. Menm Dye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Maten an nou leve pèp ayisyen sa yo devan w, Senyè. Ou konn nan ki difikilte nou ye, Senyè. Paske ou konn nan ki soufrans nou ye, Pè. Ou konn nan ki grangou nou ye, Pè. Paske ou te sou latè, ou te yon nonm, ou te grangou, ou te tante tou. Ou konn sa soufrans ye. Maten an, Papa, nou pa bon, nou pa diy. Se yon pechè nou ye, Papa. Men tanpri, Pè, si ou vle panche zorèy bò kot pechè a, Senyè, pou tande kri nou, Papa. Tande kri nou yo, Papa. Kote, Papa, gouvènman sa, Senyè, ap mete moun ap swiside tèt yo. Moun, Senyè, pa ka manje. Yo anvi dòmi, yo pa ka dòmi, Senyè. Men nou gen konfyans nan ou menm, Senyè. W ap di yon mo pou nou, Papa. Tanpri, Papa, nou pa ba w lòd, men n ap ret tann mo a, Senyè. N ap ret tann temwanyaj k ap sot nan bouch nou an, Senyè. Paske ou gen pou di yon mo kanmenm, Senyè. Maten nou leve jounen maten sa, Papa. Nou pa ka di plis ke sa nou pa ka di de tèt nou. Men w konnen mye de nou menm, Papa. Nou leve chak moun k ap soufri avèk yon amètim nan zye maten sa. Sa yo ki sou kabann lopital, Pè, ale vizite yo, Papa. Fè yo konn se ou menm sèl ki Bondye. Se ou ki doktè pa ekselans, ki ka voye medikaman nan somèy, ki ka touche yo, Senyè. Menm si w pa prezan an fizik, w ap touche yo nan vi espirityèl yo. Nou di w mèsi pou sa. Men sa yo ki nan pwòp mezon, Pè, ki pa ka al lopital maten an, men n konnen ou menm ki Dye de kapab. W ap voye kobwa lakay yo. W ap voye yon moun lakay yo, Senyè, pou al ede yo travèse moman sa a, pou al ede yo voye al vizite doktè, Senyè, e w ap deja beni men doktè sa yo, Pè, ki pou touche yo a. Nou di w mèsi davans dèske w ap fè sa. Mande w, Papa, nou pa bon ase. Tanpri, Pè, fè nou favè. Pran kontwòl gouvènman sa a pou nou, Papa. Mete diskisyon nan mitan yo, Pè. O, chanje lide yo, Papa. Se sèl ou ki ka chanje lide yo. Se priyè nou maten an, Senyè, mande w mete diskisyon nan yo menm. O, fè yo tounen sou desizyon yo, Pè. Nou pa ba w lòd, Papa, men se ou ki ka fè l, Papa. Nan minit sa n ap priye la, gen moun ki panse, Senyè, pou y al tiye tèt yo. Men ou menm ki wè dan le sekrè, di yon mo pou nou, Papa. Di yon mo, Pè. Di yon mo pou nou, Senyè. Nou leve chak moun k ap soufri. Gen sa yo k ap soufri avèk yon kansè. Gen sa yo k ap soufri avèk glokoma. Nou leve lasè Kesna nan men w, Pè. Maten menm jan w te touche Batime, al touche l pou nou, Papa. Nou leve chak moun sa yo, Senyè, k ap soufri nan dyaliz. Gen sa yo, Senyè, ki gen pwoblèm kè. O, ou menm ki gen kè de rezèv. Ou menm ki genyen, Senyè, kidni de rezèv. Ou menm ki konn netwaye kansè, Seyè. Ou menm ki gen kimo de rezèv maten an, Seyè. O, ba yo moun sa yo ki gen kansè a kimo espirityèl pou nou, Papa. Nou leve pèp ayisyen sa devan w. Sa yo k ap viv Ozetazini, patou sa ye la, Seyè, nou pa ka fin site nan 52 eta a, Seyè. Ou wè kòman y ap viv, Seyè. O, tanpri, Pè, pote lapè lakay yo pou nou, Papa. Voye lapè lakay yo, Pè. Ou menm ki yon Dye de gras, ou menm Dye de bonte, yon Dye ki kè sansib, o, yon Dye konn pale nan lè pou pale. Pale pou nou, nou, Papa. Pale pou nou, nou, Papa. Ou konn pale. Ou te pale pou lafanmi Laza, Seyè. E nou menm maten an, pale pou nou, Pè. Ou te pale pou pèp jwif la nan peyi Pès, Papa. O, maten an, pale pou nou, Pè. N ap di w mèsi, Seyè. N ap ofri aksyon de gras, Seyè. O, pale pou nou, Papa. Pale pou pèp ayisyen sa yo, Papa, ki pa konn si pou yo moute, si pou yo desann, Seyè. Ki pa menm konnen ki kote pou y ale, Seyè. Menm si yo ta anvi ale, men yo pa konn kote pou ale, Pè. Tanpri, Papa, di yon mo maten an, Papa. Di yon mo maten an, Pè. Nou di w mèsi, Seyè, davans. N ap mete milyon mèsi an rezèv, Papa. Nou mande w ale vizite chak lopital. Sa yo ki ann Ayiti, o, sa yo ki nan lopital ki nan Lapwent dè Palmis, nou leve lopital ki nan Pòdepè, nou leve lopital ki nan tout kote nan Ayiti, Seyè, nan Gonayiv, nan Pòtoprens, Seyè, o, nou leve lopital ki isi nan Ozetazini, Seyè, anviwònman kote nou ye a, Papa, gon moun k ap tann yon mo maten an, Pè, gon moun k ap tann yon mo, gon moun k ap tann yon mo, Seyè. Tanpri, Papa, voye yon mo lakay yo maten, Seyè. O, beni men doktè k pral touche yo maten an. Nan eta yo ye, Papa. Nou pa konnen, Seyè, men ou menm ki wè dan le sekrè, ou wè kòman y ap viv, Seyè, maten an. Nou menm pèp ayisyen k ap viv la, Seyè, ou konn bezwen nou, Seyè. Tande kri nou yo maten an, Papa. Tande kri yon pechè k ap rele w maten an, Seyè. O, se ou k ka ban nou repo maten an, Seyè. Tanpri, Papa, mete yon souri sou lèv pèp ayisyen an, Seyè, k ap viv nan peyi Ozetazini, Papa. Moun ki pou bay souri a, se sèl Jezi Nazarèt. O, malgre lèzòm nan fè plan nan kè yo, men dènye mo a se nan men w li ye, Seyè. Malgre ou pral bati prizon, Seyè, nan move lye, Seyè, pou ta antibilye nou menm pèp ayisyen, Seyè. Men m konnen ou menm ki Dye ki te la yè a, menm Dye ki te fè, menm Dye ki te fè yo te pann Aman sou poto li te plante, Seyè, pou l te pann Madoche a, menm Dye sa toujou egziste. Se nou menm ki pa bon maten an, Seyè, men Dye sa toujou la maten an. Nan menm twou sa, Seyè, yo fè pou yo pran, pou yo al pann, Seyè, pou yo al pete Ayisyen yo, Seyè. Kote y ap fè estoraj sa, pou y al estore Ayisyen, Seyè. Kote ki gen move bèt sa yo, Seyè. Men m konnen mechan sa yo menm, Pè, ou ka fè yo menm tonbe ladann, Seyè. Yo menm pa tonbe nan menm twou a, men y a tonbe nan lòt twou pa yon lòt jan, Pè. Paske ou se yon Dye de bonte, yon Dye de bon kè, yon Dye kwè, Seyè, ki konn tande kri pitit ou yo, Seyè. Nou pa bon ase, Papa. Men tanpri, fè n favè sa, Seyè. O, fè gouvènman sa chanje lide l maten an, Papa. Fè yo chanje lide yo, Papa. Fè yo vire desizyon ke yo pran, Seyè. Fè yo pote yon mo, Seyè, pou pote yon souri sou lèv pitit ou yo, Papa. Anpil nan yo depi kèlke jou la k pa ka manje. Manje a devan yo, pa itil yo anyen. Dòmi an vini, Seyè, yo pa ka fèmen zye yo, Papa. Men ou menm ki yon Dye kapab, tanpri, Papa, fè nou favè, fè nou gras ke nou pa merite, Pè. Ou abitye fè sa pou nou. Menm Dye ki te la yè a, menm Dye ki te la kanpe pou pèp Izrayèl la, Seyè, devan lamè wouj. Men lamè wouj pa pèp ayisyen an devan maten an, Papa. O, voye Jezi kòm Moyiz pou nou, non, Papa, maten an. O, voye Jezi kòm Moyiz pou nou, Seyè, pou vin fè entèvansyon lakay gouvènman sa, Papa. Pou antre nan palè, Seyè, nan Mezon Blanch Ozetazini, Papa. Nan gouvènman sa, Seyè. Nou mande w minote lespri yo, Seyè, e chanje, Seyè, le mal en le bien maten an pou pèp ayisyen, Pè. O, mwen menm k ap adrese w maten an, Seyè, se yon pechè k ap adrese w, Papa. Men tanpri, Papa, si ou vle, panche zorèy ou tande vwa pechè sa, Seyè. Nou leve chak moun k ap soufri maten avèk amètim sa lakay yo. Mete yon souri sou lèv yo, non, Pè. Nou leve chak pastè k ap prezante pèp ayisyen devan, chak legliz k ap mete yon kri de priyè, Seyè, pou pèp ayisyen sa, Papa. O, di yon mo pou nou, Papa. Di yon mo pou nou maten an, Seyè. Ou menm ki wè dan le sekrè. Si nou leve vwa nou, se pa paske nou bon, nou dign maten an, Papa. Men nou adrese w, Pè. Tande kri nou yo. Nou pa gen pèsòn, non, Papa. Se ou nou genyen. Nou pa gen patwon, non, Papa. Se ou ki patwon nou. Se ou pou nou adrese maten an, Papa. O, m m, nou di w mèsi dèske w ap mete souri sa sou lèv nou. Mèsi, Pè, dèske w pral fè n temwanye. Mèsi, Pè, dèske w pral mete louwanj nan bouch nou, Senyè. Mèsi, Pè, dèske w pral mete pou n prezante aksyon de gras nou devan w, Senyè. Lè priyè nou egzose, o, lè priyè nou egzose, Senyè, nou pral kanparèt devan twòn ou avèk aksyon de gras nou nan men, Senyè. N ap tann ou, Papa, tanpri, Pè. Nou pa ba w lòd. Ou pap janm anreta. Pa mize. Men jounen an nan men w. Men mwa sa k kòmanse devan w, Papa. Ou menm ki gen entèvansyon pou fè nan mwa sa, Senyè. O, pèp ayisyen gon dèle de dat nan men w ki soti nan bouch lòm. Men dènye mo a se nan men w li ye, Papa. E nou pap ebranle. Nou pap kite kè nou twouble avèk mo, avèk dèle lòm bay la. Paske bòs nou an la. Viktwa nou an la. E w ap defann nou. E se defansè nou ye. E nou konfye nan ou. Nou kwè nan ou menm. Se kwayans nou w ap chache, Senyè. Se nan moman sa yo, Senyè, pou nou mete plis konfyans nan ou. O, w ap aji. Ou konn aji. Aji pou nou maten an. Nou pa gen pèsòn, Pè, pou nou rele. Se sèl ou nou ka rele, men di yon mo pou nou, Papa. Mèsi dèske w ap di yon mo. M adrese w, e pa paske m bon, m diy ni kapasite. Men m se yon pechè. Men jounen nan men w. Beni l pou nou, Papa. Nou priye w konsa nan non Jezi. Pitit Bondye k ap renye sou lavi chaken de nou. Pou tan n ap pase isiba. Pou letan. Pou letènite. Amèn. Se pou l fè n pase yon move rès ane. Men dènye mo a nan men Bondye li ye. E nou kwè nan sa. N ap mande Bondye pou l tande kri nou yo. Pou l tande kriyè pitit li yo. Panse zòrèy bò kote pou l tande nou maten an. Rès ane mechan panse pa pou n pase mal la e n ap pase l byen o non de Jezi. E si w kwè sa, di mèsi Seyè. Balanse men w, di mande Bondye pou l touche w, pou l koute vwa w maten an. Pou mande pou priyè w rive devan nan zòrèy li. Tankou yon bon pafen maten an. Fè l konfyans sè m k ap soufri. Fè l konfyans frè m nan sitiyasyon w ye a, sa pase deja. Men Bondye bay viktwa. Sa pase nan peyi Pès kote yo te mande pou tiye tout jwif. Men Bondye bay viktwa. Estè te mande pèp la pou y al kote w nan lapriyè, yo te ba yo viktwa. Li pase devan pèp Izrayèl, devan lamè wouj. Men nou menm, li rive nou menm pèp ayisyen, sitiyasyon sa yo. Moun ki ka bay viktwa maten an se Bondye, fè l konfyans. L ap gide vi w lwen de lèrè. Erè k parèt sou chemen an, Bondye ap efase l o non de Jezi. Ann mande Bondye pou l ede nou. Maten an leve chak manm k ap koute emisyon sa maten an. Chak manm k ap koute emisyon sa maten an. Nou salye chak fanatik, chak frè e sè. Nou salye nou maten an nan non Bondye vivan an. Fè Bondye, mande Bondye pou l fè w konprann nan ki sitiyasyon w ap viv la. E l ap fè w konprann li. L ap montre w laverite. Al kote l nan lapriyè. Lè w rive kot Bondye, depouye w, mete w an imilite, desann devan Bondye. Di w pa gen yon pèsòn. Se li menm sèl ou genyen. Ou pa gen espwa mari, ou pa gen espwa madanm, ou pa gen espwa pitit maten an. Se sèl Bondye ou gen maten an. Al kote li nan lapriyè. E l ap tande kri w yo. L ap reponn ou. Fè l konfyans, se yon Dye damou li ye. Mande Bondye pou l depouye w maten an. Avèk sekou l, mete lapè lakay ou. Pou pa kite, pou pa swiside tèt ou. Pou pa kite tansyon pote w ale. Pou pa kite heart attack pote w ale maten an. Paske depi w ap panse mal ou ti frè a fè heart attack. Men heart attack la se pou yon ti tan. Nou gen pou n pase isiba. Ou gen anpil bagay Bondye wè nan ou menm ou gen pou fè. L ap pote lapè lakay ou frè m sè m. Oh! Bondye mon pè ke koute mwen maten an papa. Tande pechè a kap rele w maten an papa. Pou pitit ou yo sè ki an danje. M pa chwazi se frè pa m nan pou koute sèlman fè. Men gen yon moun nan liy nan k ap priye la tou maten an, Senyè, koute vwa yo nou, Senyè. M pa bon, m pa diy ase, Senyè, pou m ap tou tande priyè pa m nan, Senyè. W a jije nesesè, Senyè, w a fè entèvansyon pou nou, Senyè. Mwen se yon pechè, Senyè, m pa bon, bouch mwen pa bon, m pa diy ase maten an. Men jije nesesè, pèp ayisyen an devan w, Papa. Di yon mo pou nou non, Pè. Nou menm k ap mande w maten an, di yon mo pou nou non, Pè. Di yon mo pou nou non, Pè. Gen frè, sè nou yo ki an danje, Sè. Di yon mo, Papa. Se sèl ou k ka di yon mo maten an. Mete souri sou lèv nou, Papa. O, n a remèsye w, n a bay aksyon de gras, Senyè, pou ou, Papa. Chwazi yon bon pa pou nou maten an, Papa. E ou deja chwazi l. Mèsi davans, Pè. Mèsi davans, nou fè w konfyans. Sa p ap rete konsa. Sa p ap pase konsa. Paske Bondye nou an vivan, o non de Jezi. O! Èske se nan eprèv w ap pase nou, Pè? Ou wè kote nou ye. E se nan moman sa yo, Senyè, pandan eprèv sa yo, chen ap manje chen. E maten an, Pè, mande yo, mete lapè lakay nou, mete ini nan nou menm, Pè. O, mete ini nan nou menm, Pè. Pa kite yo di yo te wè sa pou nou kot Bondye n ap sèvi a non, Papa. Tanpri, Papa, fè entèvansyon pou nou, pèp ayisyen an. Sonje chak moun maten k ap soufri avèk yon doulè. Menm si m pa wè w, ke Bondye wè w maten an. Menm si m pa ka fin site non w, men Bondye ap site non w maten an. Soyez patient dans l'affliction. Oh, n ap tann ou, Papa. N ap tann entèvansyon w, Pè. Lwen di danje. Nou konnen bèje nou an p ap kite nou konsa. Men mechan ki fè plan pou nou an, Senyè, nou konnen w ap fè plan tounen an byen. W ap fè plan pouse, n ap rekòlte, nou k ap rekòlte a, Papa. Mèsi dèske w ap fè sa pou nou. Alelouya! Jis nou menm tou nou pral temwanye o non de Jezi. Oh, jis nou menm tou. Jis nou menm tou ap priye o maten an Pè. Gade kè m papa. Oh. Men pèp ayisyen devan maten an. Nou salye chak zanmi nou yo, chak zanmi emisyon Touche Jezi k ap pataje emisyon an pou nou, k ap share l ba yon lòt zanmi, nou di w mèsi. Bondye p ap manke pa beni w. Bondye p ap manke pa touche w dèske w ap fè sa pou nou. Mèsi dèske w ap pataje emisyon maten an. Fè yon lòt frè jwenn li. Fè yon lòt sè jwenn li. Li ka gen plan maten an pou l te panse mal a tèt li. Ankouraje l tande emisyon an maten an. Bondye ap pase. Lavwa de Jezi ap pase maten an pou l pran mo pou l touche Jezi maten an. Mèsi Seyè dèske w ap fè, w ap antre nan lespri chak moun k ap pataje emisyon an. Chak moun k ap like, chak moun k ap abòne maten an. Si w ta vle ede nou nan emisyon an maten an, ale nan gwo pous la, peze like, peze gwo pous ki gade anlè a. Ale sou bò dwat la, w ap wè kote ki make abòne oubyen subscribe. Peze li. W ap wè yon ti klòch k ap balanse ladan l. Oh. Retire sou pèsonalite, mete sou tout. Or mete sou all. Mèsi Seyè maten an. Pou chak moun ki pral tande emisyon sa yo, sa k sou kabann lopital, ni sa k nan pwòp mezon lakay yo, ni sa yo ki gen manje devan yo ki pa ka manje maten an, ni sa yo ki te kouche yè swa ki pa ka dòmi. Oh, maten an, Seyè, voye lapè lakay yo pou nou, Papa. Voye lapè lakay yo, Pè. E se sèl ou bay lapè sa a, Seyè. Pa gen lòt moun ankò. Se sèl ou k ka bay lapè sa a maten an, Papa. Oh, ou se bèje nou, Seyè, ou se gadò nou. Nou konn fè konfyans nan ou menm, nou nan men pi bon gadò ki egziste a. Mèsi pou sa, Pè. E w ap fè entèvansyon pou nou, Papa. E ou p ap an reta, w ap fè alè. W ap fè nou wè sa nou pa t ko janm wè. W ap fè mirak sa pou nou, Seyè, nou pa t janm wè. Oh. E nou p ap gen bouch ase pou nou remèsye ou. Mèsi dèske w ap fè sa, Papa. Maten nou salye chak zanmi YouTube yo, chak manm emisyon Touche Jezi, nou salye w maten an. Nou salye chak manm emisyon sa, chak manm, chak konseye. Nou gen le gwoup de konseye nan emisyon Touche Jezi, nou salye w. Menm si ou isi Ozetazini ou menm ki an Ayiti. Salmis Linès Joseph nan Pòdepè, nou salye w. Nou salye chak fanmi k ap koute nan Sen Lwi di Nò. Nan Latòti, nou salye w. Jis ou menm tou maten an. Nou mèt kote ou ye, nou fè yon jèn de priyè maten an pou nou priye pou pèp ayisyen k ap viv an Ayiti, k ap viv Sendomeng, Bayamas, Ozetazini. Peyi sa yo tounen yon lanmè wouj pou pèp ayisyen. Maten l ap fè yon bagay nou pa t espere maten an. Ann fè l konfyans. Oh. Lwanj twò piti pou nou maten an. Nou salye chak zanmi k ap koute nou nan Miami, Orlando, Naples. Nou salye yo. Nou salye nou maten an. Emisyon Touche Jezi k ap pase maten an. Jezi rele w zanmi maten an. Fè l konfyans. Mèt misye w ap travay pou yon segonn pou di Bondye men tande kri w yo. Pou di Pè tande kri nou yo, tande kri pèp ayisyen an. Paske nou gen yon dèle devan nou lòm bay. Men dènye mo a nan men w li ye Pè, n ap tann ou. Ou p ap an reta, w ap vini alè. W ap parèt alè. W ap parèt alè. Nou fè w konfyans, w ap vini alè. W ap fè n yon souri sou lèv nou alè. Mèsi davans dèske w fè sa pou nou, Pè. N ap temwanye grandè w. E se vre wi l fè menm sa nou pa t espere maten an. Se sèl Jezi ki ka fè sa maten an. E l ap leve nan dinite. Nou di l mèsi pou sa. Lwanj p ap ase sifi pou n fè sa. Nou p ap gon vwa ase pou n parèt devan sanktyè a pou n vin di l mèsi. Mèsi Seyè dèske w ban nou viktwa. Mèsi Seyè dèske w fè entèvansyon w. Ou manifeste omniprezans ou maten an. Nou di w mèsi pou sa. Ou leve nou an dinite, nou di w mèsi pou sa. E nou kriye viktwa avan menm mechan fè entèvansyon l. Nou di w mèsi maten an dèske w ap koute emisyon sa. Mèsi dèske w pral share emisyon sa maten an. Nou di w mèsi pou sa. Nou salye ou menm k ap koute nou nan Fort Lauderdale, Miami, Orlando, Naples. Nou salye w. Madam Wilson Charles, nou salye w e mari w, pitit ou, nou salye nou. Nan Miami, n ap rete pou n salye chak zanmi, manm, konseye emisyon Touche Jezi maten an. Nou salye James Floranvil e madam, nou salye w. Paul Petit, nou salye w. Madam Midline, nou salye, Agenor, nou salye w. Mèsi dèske w ap share emisyon Touche Jezi pou nou maten an. W ap fè yon lòt moun tande yon mo. Nou di w mèsi, Madam Midline. Bondye p ap manke pa beni w dèske w ap share emisyon an. Nou di w mèsi pou sa. Nou salye chak lafanmi k ap koute emisyon sa a aswè a san distenksyon. Lafanmi Edmond, Raoul Edmond, nou di w mèsi frè m pou jan w pataje emisyon an, jan w share emisyon an a lòt zanmi pou fè tande yon mo. Nou di w mèsi frè m, Bondye p ap manke pa beni w. Odye Edmond, nou salye w nan Miami. Nou di w mèsi pou sa, dèske w ap share emisyon an. Nou salye Boubens. Nou di w mèsi frè m dèske w ap share emisyon an. Bondye p ap manke pa beni w aswè a, maten an. Nou di w mèsi maten an pou ou menm k ap share emisyon sa. Nou salye chak zanmi, konseye. Nou gen de konseye espesyal. Mesye Pierre Louis, Oh, nou salye w, Mesye Pierre. Bondye p ap manke pa beni w. Pastè Karyès Désiré, nou salye w. E fanmi, madam, nou salye nou. E tout la fanmi Karyès la, nou salye w an jeneral kote w branche emisyon sa. Nou salye tout manm Village Ministry k ap koute emisyon sa maten an, k ap share emisyon sa pou nou maten an. Li p ap deranje vi espirityèl ou. E kwayezan Dye, kwayezan mwa, dit Jezi. Maten an, ou menm ki nan Fort Lauderdale, ou menm ki nan Fort Lauderdale, West Palm Beach, Orlando, ou menm ki nan Dade tou, si w bezwen achte yon kay maten an, ou ka tcheke realtor Pastè Maxo Gentilhomme. Ou mèt tcheke realtor sa, se yon bon realtor. L ap ka fè w jwenn yon kay a nenpòt pri. Si w vle vann tou, ou ka tcheke li. Telefòn li 954 547 1462. Si w bezwen vann yon kay, achte yon kay, tcheke Pastè Maxo Gentilhomme k ap ede w fè sa. Nou di w mèsi dèske w ap share emisyon an maten an. Maten nou salye chak manm emisyon sa san distenksyon. Nou salye Junel Maurice k ap koute nou. Nou di w mèsi frè m dèske w ap share emisyon an pou nou. Oh, maten nou salye chak moun. Nou antre nan Miami toujou pou nou salye Justin Joachim. Nou salye w frè m dèske w ap share emisyon an pou nou. A chak zanmi ou genyen ki branche. Nou di w mèsi dèske w fè sa. Paul Petit, nou salye w maten an. Ke Bondye pa manke pa beni w. Nou di w mèsi pou sa frè m. Kenbe la. Bondye konn tout bagay. E chak moun k ap share emisyon an maten an, k ap pataje l, se moun ki gen Jezi. Se moun ki gon limyè k ap briye lakay yo, ki anvi konseye yon lòt moun pou fè yon bagay ki byen. Nou di w mèsi chak manm konseye sa. Emisyon Touche Jezi. Jous nou menm tou maten an n ap temwanye. Nou leve chak moun k ap soufri maten an nan kò fizik yo, nan lespri yo. Bondye la. Bondye la, l p ap bliye yo. E l ap manifeste omniprezans li nan nenpòt kèl moman. E l p ap anreta nan lè l ap manifeste l la. Lè l ap parèt prezans lan, se lè sa n ap bezwen li. Doktè Joubert, nou salye w maten an. Nou salye Doktè Betty. Bondye p ap manke pa beni nou. Nou di w mèsi dèske Bondye ap foure fòs nan feblès nou pou n kòmanse ane lekòl sa a. K ap kòmanse le 3 demen si Dye ve. Nou di w mèsi dèske w ap fè sa. Maten an, nou salye ou menm ki branche emisyon an maten an. Nou salye w nenpòt kote w ap koute nou. Nou antre nan Sen Lwi di Nò, nou salye chak fanmi k ap koute emisyon nan Sen Lwi di Nò, nan Latòti, Lapwent dè Palmis, Jan Rabèl, Ans Wouj, nou salye w, lafanmi Jan Batis, nou salye w nan Ans Wouj. O, lafanmi Britis nan Jan Rabèl, nou salye w, Doktè Britis. O, Bondye p ap manke pa beni w, frè m. Gen legliz Jewova Rafa, nou salye w. Nan Jan Rabèl, nou salye Fritz François, lafanmi François nan Jan Rabèl, nou salye w. Jous nou menm tou, jous nou menm tou maten an, nan Sen Lwi di Nò, nou salye, n ap antre nan Lawochò, nou salye lafanmi Jan Lwi, lafanmi Pyè Lwi, lafanmi Rafayèl. Nou salye lafanmi Gwo Nèg, Maxi e madam, nou salye nou. Bondye p ap manke pa pwoteje nou kote nou ye a. Bondye ap kouvri nou, kache nou anba manto de gras li. Nou salye chak fanmi. Nou salye lafanmi Dòjil, nou salye w, chak moun k ap koute emisyon sa a. Bondye p ap manke pa beni w, kèlkeswa kote w ye. Jous nou menm tou, nou gen pou n temwanye. Jous nou menm tou, nou gen pou nou fè louwanj. Jous nou menm tou, nou gen pou n prezante devan sanktyè a, pou n di Bondye mèsi. Emisyon maten, nou salye chak pastè k ap koute emisyon an maten an. Pastè Renel, nou salye w. Nou salye chak pastè. Pastè Gérard Pierre, nou salye w. Pastè Odigé, nou salye w. Bondye p ap manke pa beni nou. Doktè Marie Marthe, nou salye w. Nou salye chak elèv Inivèsite La Source, Lekòl Teyoloji Biblik. Nou salye chak elèv ki pral retounen vin pran klas yo. Sa k ap vin fè asosye, sa k ap vin fè mastè, sa k ap vin fè bachelo, sa k ap vin fè doktora, nou salye nou. Byenveni. Welcome back. Welcome back to school. Vin mete bagay lakay nou. pou n bay pèp la. Pou Bondye itilize nou nan lè l vle, kote l vle e jan l vle. L ap leve nou an dinite. Li p ap kite sa pase konsa. Li p ap kite nou pran gòl a men. E lwanj twò piti pou n ba li. Maten an nou mande w rete anba gras Bondye, rete anba lapè Bondye. E moun ki bay lapè a rele Jezi Nazarèt. Pa gen lòt ki ka ba w lapè ankò. Lajan pa ka ba w lapè. Mari pa ka ba w lapè. Madanm pa ka ba w lapè. Pitit pa ka ba w lapè. Men Bondye ka ba w lapè. Nan minit sa nou salye la fanmi Chèrelis. Mèsidye Chèrelis e madam. Bondye konn tout bagay. Bondye p ap anreta. E l ap fè aparisyon l nan lè l bezwen fè l. Nou salye la fanmi Bocage, la fanmi Silverin nan Sen Lwi di Nò. Nou salye la fanmi Antenor. Oh, la fanmi Cyreno, la fanmi Camille. Nou salye chak fanmi. La fanmi Charité, Vincent Charité, Emmanuel Charité, nou salye nou nan Sen Lwi di Nò. Bondye konn tout bagay frè m. Lwanj twò piti pou n ba li. Mwen salye madanm mwen k ap koute nan travay li maten an. Konseye emisyon Touche Jezi. Chak manm konseye, Levi Antenor kote w ye a frè m. Maten an, li p ap anreta. Kende Antenor, kote w ye a Bondye konn tout bagay. E li ka kache w anba manto de gras li. Menm jan l te kache David nan gwòt la, e l ap kache w frè m, e ou menm a madanm ou. Jous nou menm tou, jous nou menm tou, maten an, nou salye w. Moun k ap prezante emisyon an maten an se Pastè Henry Claude Joseph. Chè emisyon pou chak moun jwenn yon mo. Lasè Kesna Joseph, Bondye ap touche w menm jan l te touche Batime. Lasè Myriam e mari w. Nou salye w nan Miami. Bondye p ap manke pa beni nou. Se sa nan emisyon an konsa. Branche, salye chak moun. Moun k ap prezante emisyon an se Pastè Henry Claude Joseph. Ke Bondye beni w. Pase yon bon jounen anba gras li. N ale.